Mwen wè Guerrier Henry, men nou pa ret pale, nou pa t pale pandan nou jwenn o Petit Bout de Boy. Se lè mwen rive Pò Mago, epi lè m rive Pò Mago, se lè sa misye fon fason li vin jwenn avè m nan wout lan, epi li pale avè m. Men mwen menm, atestan ke travay m ap fè a, e li menm, rezon ki fè l menm kote avè m nan, mwen pa t vle ret pale avèk li, men nou te fè echanj nimewo. Epi men nan fason ke l fè echanj nimewo a, se yon fason pou l te soutire dè enfòmasyon nan men m pa rapò a sa k ap pase pou moun ke l al fè kanpay avè l la. Epi se konsa nou vin kòmanse pale, nou vin gen yon relasyon. Relasyon nou kòmanse out, fen out, septanm, oktòb, epi an novanm. Lè sa, ki laj ou te genyen? Ki laj ou te genyen lè sa? Lè sa, mwen te gen 23 zan. Nan moman sa, epi, men, premye fwa, tout lè n ap pale yo, lè misye resi envite m lakay li, li vin chèche m nan Kokoye, Dèlma 31. Ay baz misye. Nou pran randevou la, li pase achte manje, nou al lakay li. Lè sa, misye te rete Kafou. Nou ale Kafou. Se lè sa, sa vle di, se yon bagay ke mwen, relasyon m stab. Si moun nan se pa nan otèl l al kouche avèk mwen, si moun nan se pa nan otèl nou gen randevou, se lakay li dirèkteman, sa vle di, relasyon m stab, relasyon m poze, m tèt frèt. Epi, an novanm 2015, mwen arive ansent. Lè ke m ansent, mwen avè l te gen ti konfli antre nou, nou pa t pale, men li pa t janm bay, se mwen ki te rete nan limit mwen, paske se lè sa m vin aprann ke tout lè m fank ansanm avè l la, mwen mande l si l gen madanm, si l gen pitit, li di m a, se pa moman pwopis pou n pale de sa. Se an novanm, lè m fin ansent, mwen vin aprann ke misye, sa se yon foto l mete sou pwofil li, mwen wè pitit li, epi m di w gen pitit wi, m gen pitit, bagay sa yo. M di ah ok, sa va. Mwen vin fon ti ekate, mwen fon ti poze, mwen pa twò chofe. Epi 2 mwa aprè, mwen vin konnen m ansent, se lè sa m kòmanse gen sentom, epi mwen, kòm mwen mande moun konsèy, epi yo di m fè yon sonografi al kot misye. Mwen pran machin, m ale dirèkteman lakay li, Kafou. Lè m rive, misye ki son entelijan, ki son rize, misye pale avèk mwen, atestan ke tout bagay prale mye, atestan ke mwen p ap bezwen gen kenn pwoblèm, tout bagay ap jere. Li di kòm sa pa t nan bidjè m, men m ap fè yon fason, n ap monte yon pwojè Gaëlle. Li pale avèk mwen, jou sa m santi m kontan, m di kèt m p ap gen pwoblèm. Epoutan, misye byen konnen sa l pral fè, ki sa l fè. Mwen ale lakay li nan jedi, nou fin pale byen pale, li menm al depoze m lakay mwen pou m pa gen pwoblèm paske kounye a m ansent, m ap pote yon pitit pou li. Nan samdi, mwen rele misye, mwen di l lendi, mwen ta sipoze al lopital wi paske kounye a mwen konnen m ansent, fò m al kòmanse fè swivi, fò mwen kòmanse wè kijan bebe a ye tou sa. Misye di m konsa, se yon pawòl ke m p ap janm bliye nan vi m. Misye fè m konnen, pitit sa w ap pote a, li pa pou mwen. Ou m gen 2 mwa m pa pale avè w epi se lè sa w vin di m ke w ansent pou mwen. E misye konnen m ansent paske m annik parèt li di ke Gaëlle, ou sanble gon pwoblèm paske m wè w megri. M di m pral di sa ki fè m megri. Lè m lonje papye sonografi a bay misye, misye di m konsa, an, se sa k fè w megri an. Sa vle di misye konnen l ap atann jou m ap vin kote l la pou m vin di l sa a, li annik wè papye a, e depi misye li papye a de la tête aux pieds, li wè vrèman vre tout sa k di nan sonografi a ke men tèl dat mwen ansent, men konbyen semèn ke m genyen. Antanke nèg entelijan, li konnen sa l ap fè a. Li di m sa yon fason, li pale avè m yon fason, lè m al lakay li a, se yon fason pou ke mwen pa bay tèt mwen pwoblèm, pou m pa fè kriz de nè, pou sa pa pòte l plis prejidis, li pale avè m byen. Nan samdi, lè m rele misye, mwen di misye ke mwen bezwen kòb pou m al lopital, misye fè m konnen ke machin mwen an pann aktyèlman la, se madanm mwen lòtbò mwen rele pou pote, pou voye lajan pou mwen, m ranje machin mwen. Si m ta gen lajan, e pa lajan m t ap ba w pou al okipe pitit vakabon k nan vant ou a. Mwen fè prè de 2 mwa m ap kriye sèlman pou bagay sa. Li chanje nimewo. Kounye a la, lè m vin wè l fè sa, mwen m ap kriye paske m vin san zespwa, m potko pare pou sa, mwen t ap travay se vre, men kòb mwen, mwen te gen ti pwojè. Epi, e dayè, mwen pa t gen foli politisyen, m pa t gen foli, dayè, li menm, se tèlman l ensiste nan kò m ki fè m te deside soti avè l. Paske m gentan konnen m di moun sa a, li se jis l ap vin kouche m epi pou l vire do l ale. M di kanmenm se yon pitit li bezwen ban mwen pou l ale. E ki di ki fèt se sa l fè. M te gentan wè nèg la se pa pou konbyen bèl fanm ke nèg la kwaze sou wout li, yon seri de gwo otorite, nèg la ap kounye a la se mwen l ta enterese. Sèt mwen konnen m se yon fanm tou m ka rive nan nivo a, men pou le nan moman ke l te kwaze avè m nan, m te wè se jwi l te bezwen jwi m. 23 zan Ayiti, se yon timoun 23 zan mèdam mèsye, 23 zan yon demwazèl Ayiti, ke w konprann Ayiti 23 zan yon moun genyen. E pa Etazini, e pa Kanada non, 23 zan. 23 zan ou genyen tou, se 23 zan, 23 zan ke w genyen sou tèt ou a, ou still sou kont paran, sou, menm si w ap debouye w ap fè ti, w ap fè ti mannèv ou, mwen te gentan fini lekòl mwen tou, mwen te gentan fin enskri nan dwa Gonayiv la, m pral nan inivèsite. Kounye a mwen te jwenn travay nan brid, mwen te fè l tou an menm tan. Men mwen pa t ret fokis sou yon timoun tou, m potko atann a yon timoun. A 23 zan, lè w gen yon ti kòb, lè w fè yon travay ou gen yon ti kòb nan men w, ou just wè se pou achte bèl ti rad, men fè kò w fre, fè kò w bèl. Men ou te sipoze akouche an out 2016, ou vin akouche yon semèn aprè, yon semèn aprè, swa 13 septanm 2016. Egzakteman. Doktè a lè map bay tèt mwen pwoblèm, mwen di doktè a ke apa jou a pase mwen poko mwen poko akouche li dim non sa pa yon pwoblèm paske dèfwa dat nou te baw la son dat pwobab li ye. Se swa w akouche avan oubyen aprè. Mwen menm mwen akouche aprè 30 out yo te banm poum t akouche a. Yeah, kounya la lè w fin akouche èske misye vin wè pitit la oubyen l pa vin wè l? Li pa, misye vin wè pitit la sou 2 mwa. Kijan l fè wè vin wè pitit la se pandan ke m al lopital avèk li, pandan m al lopital avèk li epi li rele m nan telefòn. Men fòk mwen di nou ke nan fason li vin jwenn nimewo telefòn mwen an se sou Facebook li ekri m. Lè l ekri m, paske li rele m li pa jwenn mwen, lè sa se lè m gen nan lè m gen 6 mwa ansent, misye deside rele m, misye deside chèche m, l ap kraze tèt li toupatou, paske l pa konn sa k ap atann li. Ou fin ansent yon timoun pou lage l konsa nan sou kont paran l, pou lage l konsa ou pa konn ou gache avni l nan yon peyi nan yon peyi ki si difisil, fòk yon moun ou gen brenn pou viv nan peyi a. Kounya la pou yon timoun, kounya l pa konn sa k ap atann li epi se nan chèche l sou Facebook epi vin jwenn mwen ki fè aprè yon mwa mwen vin repran kontak avèk li. Lè l pale avè m, sa sansibilize m epi tou mwen pa vle mwen. Mwen fè sa, mwen jis padone l paske pa gen moun ki pa fè erè. Mwen di ok m ap eseye ankò. Sa e pandan w gen 6 mwa ansent. Men malerezman, se te pi move bagay ke m te fè. Paske si m te, mwen konnen misye pa t, misye pa t, pa t fè yon bon bagay avan, e pa dezyèm fwa l ap fè yon lòt bagay. Li te kòmanse pou pi piti, m p ap di pi piti. Li te kontante l de pou l ban m 5000 goud chak mwa pou ti bebe a. Yon bebe, pou w ap achte daypè, w ap achte lèt, ou menm ki nouris lan fò w manje, fò w pran swen tèt ou, e dayè mwen te fè alètman, paske ou konnen granmoun andeyò se sa ou toujou bezwen, men m pa t m pa t okipe de sa, mwen di pito sa, tan se pa sa. Sèlman 5000 goud, sèlman 5000 goud le mwa. 5000 goud le mwa. Defwa li konn pa menm vin kote m, li pa konn li pa konn wè m. Misye toujou depoze kòb la pou mwen sou kanè m, li fè m. 5000 goud le mwa. Jiskaske, jis kilè misye vin wè ti tonton li menm, epi li fè, li fè, li fè l kwaze a pitit li, lòt pitit fi l la? Li vin kwaze avèk bebe lè sa bebe gen 4 mwa. Li, li, li te kwaze avè l lè l gen 2 mwa a, kounya la li vin, nan mwa k ap vini, li pa t vini lakay lan, li, li fè on depo, li fè on moun fè depo a pou mwen sou, m te gen kont Unibank. Epi sou 4 mwa, li deside fè yon zanmi l vin chèche m lakay mwen, mwen ba l, mwen, li bay nimewo telefòn mwen, mwen bay eksplikasyon kote m rete. Jenòm nan vin chèche m, nou pran randevou nan Kokoye Dèlma 31, se la ke l t ap manje avèk pitit fi l, epi mwen menm, li fè yo vin chèche m nan yon lòt machin pou al, pou m vin jwenn li. Lè m rive, mwen pa t konnen, se lè m rive, epi se lè sa a mwen wè pitit fi l la, li vle fè prezantasyon ti fi l la a bebe. Konnya pitit fi l la, pitit fi l la ap rekonèt lòt ti frè a jou sa a nan kokoye. Li, li Wi, jou sa l ap rekonèt li. Se jou sa petèt genlè li fin fè yon lavaj sèvo pou tifi a, li gentan pale avè l avan, epi ki lè ti lè ti la wè, antanke timoun, mwen kwè ke li te ka nan, tifi a te ka nan 10, 11 an, ok, epi tifi a te byen bezwen pran bebe pou l jwe avè l antanke frè l, se sa papa l te fè l panse, epi yo. Apre sa, se lè, kounye a la, lè bebe pral gen 1 an epi misye kòmanse ralanti, misye vini, li vin fè yon zen avèk mwen, li di ke m gen lòt nèg, yo di l ke m gen lòt nèg, ke m gen sesi, ke m gen sela, li pa pou, m di bon m di w yon bagay, si w vle nou separe, nou pa gen pwoblèm, men pitit la pa mete l nan sa paske se yon inosan l ye, li pa konn anyen de sa. Poutan misye te byen konn plan l. Sa vle di misye ap gentan ap fè misye ap fè jalouzi san l pa avè w ankò epi. Manti, manti, e pa vre, e pa jalouzi l ye. Paske lè a te rive pou misye fè ak de nesans pitit la, li te gen, avan sa m t ap pale ansanm avè l, m di fòk mwen ba, fòk mwen prezante timoun nan paske l pa ka rete tout tan sa. Li te prèske gen 1 an. M di fòk li prezante, li pa ka rete tout tan sa. Misye fè m konnen ke l marye, li p ap ka bay timoun nan ak de nesans. Degaje m pou m batize timoun nan, l ap ban m kòb men m p ap ka bay ak de nesans. M di lè w di m ba l ak de nesans, ou konnen aktyèlman la m pa ka fè ni papa m ni mwen menm m pa ka bay timoun nan siyati m. M ap jwe sou li, li di m non li p ap fè l. Li di se pou sa li prefere koupe tout pon. M di an se sa w deside? Li di m wi. Misye di tan pou l bay ak de nesans li prefere koupe tout pon. Koupe pon. Kounye a la, lè m fin wè sa, e m vle fè sa, paske yo di, paske ou konnen an Ayiti ki jan koutim nan ye, epi papa m gen yon zanmi l, li oblije pale a yon zanmi l, pou zanmi an fè sa pou mwen, pou l fè ak de nesans lan sou non l pou mwen. Se m tande koze. Misye pa janm, depi lè a m pa m pa tande misye, misye pa rele m, m mèt rele l nan telefòn. Bon, pou misye rive pi lwen, lè m tèlman ensiste l, m ap plede rele, paske m poko konn jwèt la twò byen, m poko konprann bagay la. Misye fon dam rele m, on fanm rele m, fi a di m konsa ke, gade, konbyen kòb pou m peye w pou kite mari m nan an repo? M di ki mari sa? M di pe enpòt li te mari w, m gon timoun avè l, l ap, li sipoze pran swen timoun nan. Li di m non cheri, li di m di m konbyen kòb pou m ba ou pou, m di m pa bezwen lajan, m di w just ou mèt kenbe misye pou ou. Men gon jou konsyans la ap repwoche w. Tout lè sa yo, m timoun toujou m bon, m pa, m pa, tout lè, m gen moun k ap ban m konsèy pou m aji, m di non m ap tann pou mwen paske moun nan gon konsyans lakay li. Li son papa. Li gentan gon pitit deja, li vin gon lòt pitit ankò, omwen li ka li ka chanje. M ap tann jou a. Mwen fè 1 an, mwen fè 2 zan, mwen fè 3 zan. Sou 3 zan, bebe pral lekòl. Lè m rele misye, mwen di misye, bebe pral lekòl wi. Li di m, m pa t ba w pitit kenbe pou mwen, okipe pou mwen non. M pa bezwen konn anyen de lekòl. Mwen aranje m. Nan peyi Dayiti wi, mwen voye l lekòl, m ap ba l manje, m ap fè bwat chak maten, m ap peye kay. Aktyèlman la timoun nan gen katran la, l ap fè dezyèm ane kin, li pral fè twazyèm ane. Dènyèman, mwen te, mwen te, mwen, mwen te vin, mwen aranje, mwen fè lòt, mwen fè, mwen chèche lòt fason pou m debouye m pou m fè yon bagay. Dènyèman mwen rele misye, mwen di wè, Kòm ou pa janm ban m anyen, menm si w pa ta vle envesti, ou pa ta vle ban m anyen ditou, mwen gen yon ti biznis m ap monte la. Ou wè, menm si se pa pou timoun nan, menm si se pou yon fwa w te konnen m nan vi w, fè m kado 25 mil goud ki pi piti. Petèt m a jwenn li, nenpòt sa m ka achte a, m a achte l toujou. Pou ede timoun nan. Misye, olye misye, wi, pou ede m avè timoun nan. Misye, olye li reponn mwen, misye bloke m sou WhatsApp. Ou konprann? Èske n tande koze? Pou moun nan ki fè, ki fè moun nan son, demwazèl la son estetisyèn li ye, mèdam, mèsye. Li pral moute yon ti biznis pou l koupe zong moun, pou l fè cheve, pou l fè yon seri de bagay. Akrilik, jan yo rele yo, pedikir, jan yo rele l lan. Li rele papa pitit la, l mande 25 mil pyas, sètadi 5 mil dola ayisyen, pou l achte materyèl pou l mete nan ti depo kote y ap fè ti biznis la. Ti chanm.